Ronald, mwen biwo an pou Ronald. Oh, sa k pase jodi a la? Pa m pa jwenn youn nan medam mwen yo vin ban m baz. Hey, sa k pase la? Tèt chaje. Oh, sista, kòman w ye? Dayou cheri, kòman w ye? M anfòm wi sista, e ou menm? M la, m poze, sa fè kèk tan m pa wè w wi. Wi, ou konnen, pou jan peyi a ye a, n pa tèlman mache. Men wi, m ret poze. Bon, sa w regle menm piti? Ah, ou konnen, nou la, n ap ranse, fè makak. Wi. Di m sa w regle a lekòl la non, piti. Ou konnen, n ap fè sa n ka fè. Men wi, finalman semèn sa te gen grèv, ou pa al lekòl non semèn sa? Non, yo te fin di nou lendi avèk madi pa genyen, lè m tande ba nou semèn nan nèt piti, m byen kontan m pa ale. Sa di m la tèt chaje. Ah, kisa? Jerry k ap rele m la wi, ah. Pitit mwen telefòn nan sone ou pa pran. Sa e vakabon yo ye, vakabon yo ye, mwen m pa nan pale ak moun konsa mwen. Tèt chaje. Oh, an palan de sa sista, w gen gwo telefòn wi, se avèk iPhone w ap vire. Hey! Ebyen pitit m ap jwe? Oh! Hey! Poukisa m genyen yo? Pa pou yo te ka mete bèl telefòn nan men m? Kisa w di m la, ebyen e mwen menm ki ret an kokorat avèk ti bagay sa nan men m? An pasan, e pa dat m wè ti kana sa nan men w. Ou p ap janm chanje l ou menm. M ap chanje l wi pitit, sa w konnen m poko tonbe sou mawozo pou chanje l ban mwen. M pral degaje m nan, m pral chache yon mawozo pou l chanje l ban mwen wi. Ebyen kounya la rele youn. Fè tchèk youn pou wè. Ban m rele youn vre non. Ban m wè. Jency Boy. Kensley. Ah ok, ban m rele Kaka Dife. M ap rele Kaka Dife. Ou gen tout moun sa yo sou ou tou lè ou pa chanje telefòn sa nan men toujou. Ou konnen pitit, m al rele l kounya la pou l jere telefòn nan ban mwen pitit. Kèk bon patnè la. Apa defann mwen ap vide wi. Oh, Abi. Alo? Alo. Kaka dife. Kote w ye la cheri? Sa w konnen m gen la bebe? Ti telefòn mwen an k nan men m la, m bezwen pou w chanje l paske m fatige avè l, m fè twòp tan avè l nan men m. M ta bezwen pou w chanje l mwen cheri. Hein, ti telefòn, bon, yon A21. Hein? W ap pase achte l pou mwen? Ah! Sa w di m la cheri? M lan baz la la avèk Dayou wi cheri. Oh ebyen m ap tann ou bebe. Hey m byen kontan. Ebyen telefòn mwen te tou la. Ebyen ok cheri m ap tann ou m ap tann ou. Ok. Dayou cheri, mèsi pitit se ou menm ki fè m wè ide a. M annik rele Plaka dife la, li di m konsa l ap tou pase achte telefòn nan pou mwen cheri. Sa vle di ou te gen ti mawozo sa la ou konnen depi w rele l ou di l bezwen telefòn l ap ba w li dat sa pa t janm rele l. Pitit sa pa vini mayite non pitit se ou menm ki fè m wè ide a wi. M pa t janm panse a sa non. Tèlman w renmen kenbe kana nan men. Se pa manti non tifi, bon m p ap kenbe kana nan men apre de jodi a ankò non. Wi ou byen fèt cheri, ou byen fèt, e konsa pou fè yo. Lè konsa. Plaka dife lan, ou t ap vin la pitit. Oh wi, ti rete prèske rete. Oh, mèsi Bondye, m pral chanje ti kana lan menm nan. Ou wè ti kana sa? Ou wè l vini, m ap tou ba li. Medam, bonswa, kòman nou ye? M anfòm. Bonswa, plaka dife, kòman w ye cheri? M byen. Telefòn nan m te met pou ou wi. Oh, se ti la cheri? Oh, m kontan cheri. Mwa, mèsi bebe. Ebyen dakò. Dakò cheri, mèsi. E, bon, m pa vin rete non mwen menm. Oh, ou gentan ale? Wi, m sou ale la pase Oh, se ti la cheri? Wi. Oh, oh. Oh, men, ti kana sa mwen t al avè l cheri, m pa bezwen l ankò non. Oh, ebyen pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi bebe. M pral woule kounya wi. Dakò cheri. E bon, pou di w mèsi cheri. Ebyen m ale, n ap ale. Dakò cheri, dakò. Dayou, men telefòn nan gentan vini wi. Ah, pou di m ap dekachte l. Ah, dekachte l nou pou wè. Pou di m ap ouvri l. Ah! Mesye, gade, gade tout sa Kaka dife te ka fè ou pa wè? A21, Wi, A21S wi. Ah! M pa ouvè l non! Non, lè m te lakay m ouvè l. Non, ouvè l pitit, ouvè l! Non, kè m cho wi. Oh, mesye! Oh, kè m cho. Kijan m ouvè l la? Kè m tèlman cho, m pa konn kote pou m ouvè l non. W ap dekachte l. Oh, mwen pa fè ti son mwen fè sa. Ah! Mezanmi, gad jan m kontan, m pral ouvè yon gwo telefòn. Ah! Pitit, tèlman kè m cho, m pa wè kòman pou m dekachte telefòn nan. Ah! Ah! Bon, mèsi bon telefòn Jezi. Gad sa ti mawozo a fè. Gade ti mawozo a bon sou mwen. Gade. Gade lè m panse moun e bon sou mawozo men mawozo a bon sou mwen.